Alo? Hi, baby. Oh, lè sa cheri, sa w gen di w? Anvi w. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Jodi a, Medi te kontan rantre lakay nou ak yon nouvèl videyo. Yon videyo ki se plizyè resèt pou mesye yo ki pa gen bann. Men avan n kòmanse, m ap pran yon ti poz pou abòne ak chanèl la. Ok, mèsi dèske nou abòne ak chanèl la. Men avan n kòmanse a resèt la, bon m di nou sa mesye. Avèk Amedite ou pa gen pwoblèm sa, fè m tande ke ou sou kabann ak mennaj ou, oubyen madanm ou, oubyen yon zanmi kèlkonk ou envite sòti. Zanmi an ap fache oubyen madanm ou, tou sa paske ou pa gen bann, ou pa ka satisfè l. Defwa m toujou tande yo di ke lè mesye yo pa gen bann, se ke se lè yo renmen moun lan twòp, yo jis pa gen andirans pou sa. E pa vre mesye yo. Gen pa gen bann, gen lè ke ou renmen moun lan. Sa pa vle di pou pa gen bann pou sa. Ok? Ou sipoze gen bann. Se lè sa ou sipoze gen bann pou satisfè moun nan, pou fè moun nan kontan, pou fè l rejwi de sa l ap fè a, ok? Pa fè m tande ou pa gen bann. E se yon bagay ki lèd anpil mesye yo. Lè ke yon fanm sòti ansanm avè w oubyen madanm ou, li mete l nan pozisyon pou l byen pase yon bon moman ansanm avè w, epi ou pa gen bann, ou pa ka satisfè l. Se bagay ki nève fanm anpil wi. Nou pa konn sa, e l se yon wont tou, ok? Lè yon moun te kwè nan ou, l ap gade w, li di, ah, gen bagay wi, mesye sa ka satisfè m. Epi, anyen menm, ou pa kapab. Ebyen, avèk Amedite, ou pa gen pwoblèm sa, cheri, ok, mesye yo? Ou pa gen pwoblèm sa. Depi ou monte kabann avèk fi an, nenpòt sa l te ye pou madanm ou, mennaj ou, oubyen yon zanmi, m pa konnen tou. Afè pa ka satisfè a, se bliye sa. Ok? Afè pwoblèm pa gen bann, pa gen andirans sa. Pa gen sa avèk Amedite. Ok mesye yo, m pral pati pou resèt la ansanm avèk nou. E tou, m swete nou ankouraje m nan sa m ap fè a. Si nou renmen Amedite tout bon, n ap pataje videyo a, n ap like, n ap kòmante. Se sa ki ap pwouve m ke nou vle ede m e nou renmen sa Amedite ap fè a. Ok, nou pral pati pou resèt yo mesye. Mwen pote 3 resèt natirèl pou nou. Si ke nou pa jwenn solisyon nan youn, mwen garanti nou ke nan lòt 2 yo, n ap jwenn rezilta kantmenm. Ok, nou pral pati pou resèt yo. Ok, premye resèt la kisa l ye? W ap bezwen 2 a 3 grenn lay. W ap pran lay la, w ap lave l byen lave, w ap rache l byen fen mete nan yon veso ki pwòp. Aprè sa w ap bezwen yon grenn zonyon vyolèt, w ap pran zonyon an, w ap kale l, w ap lave l, w ap rache l byen fen mete l nan veso ke ou sot mete lay la. Aprè sa w ap bezwen 2 grenn sitwon mi. W ap pran yon manch kouto, w ap bat sitwon an, w ap pire ji sitwon an sou lay la ansanm avèk zonyon an. Ou ka lage 2 bò sitwon yo ladan l tou. Aprè sa, w ap brase l byen brase, w ap kite l poze pandan 2 minit. Men, ou sipoze fè resèt sa a avan ke w al rankontre patnè w la. Ok? Aprè sa, aprè l fin poze pandan 2 minit, w ap bwè l. Ok? Non sèlman sitwon an avèk lay la epi zonyon an bon pou andirans, men si toutfwa ou manje lay la avèk zonyon an, l ap ede w konbat movèz alèn tou. Ok, sa se premye resèt la. Nou pral pati pou dezyèm resèt la. Ok, dezyèm resèt la, kisa l ye? W ap bezwen yon ti siwo myèl, w ap bezwen yon ti safran. Ok, w ap pran safran an, w ap melanje l ansanm avèk siwo myèl la. Ok, pou sa ka pi cho, w ap bezwen yon ti jenjanm. Ok, w ap graje jenjanm nan byen graje, w ap mete l ansanm avèk siwo myèl la epi safran, ok. Men resèt sa ou sipoze fè l inèdtan avan ke w al rankontre avèk patenè w la, ok. Aprè sa, w ap fè sa, ou ka fè sa chak maten, ok. Sitou pou safran, l ap ede nou anpil, paske li se yon bagay ki lave san w, ok. Li pa kite mikwòb anndan w, ok. W ap pran, tande byen sa m di a wi, w ap pran siwo myèl la, w ap pran yon ti safran, w ap melanje yo, w ap pran yon ti jenjanm, w ap graje l byen graje, w ap melanje 3 resèt sa yo ansanm, ok. Aprè sa w ap kage sa dèyè tèt ou, ok. Tout sa m ap di nou la, se bagay mwen fè pou mari m, ok. Paske mwen, depi yon nèg pa ka ban m sèvis cheri a, ou pa konte nan vi m, ok. Ou wè m pa wont di nou sa, ok. W ap kage sa dèyè tèt ou. Sitou pou safran, ou ka fè sa chak maten, paske l ap ede, l ap lave san w, ok. Li p ap kite mikwòb anndan w, ok mesye yo. Aprè sa, twazyèm resèt mwen pote pou nou ankò. Ok, twazyèm resèt la, kisa l ye? Mwen sonje m te pot resèt sa nan yon videyo pou nou deja, men mwen pote l pou nou ankò, ok. Mwen swete nou aplike l, nou fè l jan m di nou an, pou nou ka jwenn satisfaksyon, ok. Ok, twazyèm resèt la, w ap bezwen yon ti jiwòf, w ap met jiwòf la nan yon pilon, w ap pile l byen fen, ok. Aprè sa, w ap pran yon ti dlo, w ap mete l tyèd, w ap pa kite l twò cho. W ap pran dlo a, w ap pran jiwòf la, w ap mele yo ansanm, w ap bwase l, w ap bwè l. Men ou sipoze fè sa inèdtan avan ke w al rankontre avèk patenè w la, ok. Avè w pa sipoze fin bwè l kounya epi w pral fè sèks, ou panse ou t ap jwenn rezilta. Non, non, ou sipoze bwè l inèdtan avan ke w al rankontre ak moun nan, ok mesye yo. M espere nou aplike tout sa m di nou yo byen, ok. Paske lè gason pa gen bann, li pa fè sans ditou non. Imajine w ke ou sou kabann ak mennaj oubyen madanm ou oubyen kèlkonk a yon moun ou pral rankontre pou premye jou, epi moun nan panse se yon afè serye ou pral fè a, ok. Lè w rive, bèl lanmou ap tonbe, bèl womans tou sa. Lè w rive ou pral sou kabann ak moun nan, moun nan pa menm fè 2 minit non. Wè sa se tan pèdi wi. Sa fè w nève wi menn. Li pa bon ditou mesye. Moun nan pa menm fè 2 minit li gentan ejakile, sèke li pa gen bann. Men avèk Amedite cheri pa gen sa. Depi w ap swiv Amedite, afè pa gen bann nan, bliye sa. Bliye sa ok. Se poutèt sa tou m di nou abòne ak chanèl la lè ke m lage yon nouvèl videyo pou nou toujou jwenn videyo a. Ok, men mari m pa t gen bann. M te konn ap plenyen chak jou, fache ak mari m poutèt sa, paske depi l monte sou mwen, li kouri ejakile. Mwen pa ka di anyen. Men lè m vin imajine m ke se mwen ki pou pran swen mari m, fè remèd pou li, e m konn remèd pou m fè pou li. Mwen fè remèd sa yo pou li e li mache. E se sa k fè m pote l pou nou, paske li bon anpil. Depi nou byen aplike sa m di a, m garanti nou ke n ap jwenn rezilta. E se tout sa m te pote nan videyo a pou nou mesye yo. Pa bliye si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, pataje l, abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen. Se sa k ap montre ke ou renmen m tout bon. M ale mesye yo, n ap rewè nan yon lòt videyo. Pa bliye si sa m di nou yo, nou aplike yo byen, nou fè yo byen. Li mache, m ap tann nou vin felisite m nan yon kòmantè. Ok mesye yo. Al frape medam yo, paske medam yo renmen sa. Sitou pou mwen menm.